You have the floor, madame. Je vous remercie, Madame la Présidente. Je vais commencer en français. Je ne veux retenir personne de l'heure du déjeuner. On a eu une longue matinée, mais il était de mon devoir, en ma capacité de vice-présidente du groupe de l'Amérique latine et des Caraïbes, de vous féliciter de votre élection et de vous remercier des premières remarques que vous avez prononcées, nous appelant à l'unité et au rassemblement. Et je vous souhaite, en ma capacité personnelle, tout le succès dans vos nouvelles fonctions. Madame la Présidente, comme vous l'avez dit, je souhaiterais remercier la région de la confiance qu'elle a placée en moi et dire quelques mots, une minute de temps de parole, pour la première fois dans l'histoire de cette arène, en créole, langue d'unité, langue de liberté et langue nationale d'Haïti. Madame la Présidente, Madame la Directrice Générale, mwen ta renmen pran lapawòl pou mwen di yon ti mo tou kout, tou fò, pou mwen di mèsi. Yon gwo kokennchenn mèsi pou tout soutyen nou an, paske se premye fwa nan listwa nou, nan plis pase 77 lane prezans nou anndan UNESCO, ke Ayiti pral jwe wòl vis prezidan Konsèy Egzekitif la. Mwen onore anpil pou konfyans nou, onè ak respè pou nou. Men, si se premye fwa Ayiti pral pale nan non lòt peyi nan rejyon an anndan UNESCO, se pa premye fwa Ayiti genyen pou l panse ak Lamerik pou nou pale nan non tout frè ak sè nou yo. An efè, lè Desalin te pwoklame lendepandans, se pa sèlman pou li te kase chenn anndan kay la. Non, se te pou l te fè lesklavaj kaba toupatou, depi sot sou mòn Tèt Pilbowo rive sou tèt mòn Machoupichou. Lè li te pwoklame libète, se pa pou t Ayisyen sèlman, men se te pou tout moun, pou chak grenn fanm ak gason ki soti nan pwent Omòl Sen Nikola rive nan pwent Patagoni. Lanbi libète te sonnen epi van te bwote l nan tout plenn ak tout mòn nou yo, travèse lòt bò dlo, gaye alawonnbadè nan lemonn, rive Lafrik Ginen. Tankou Prezidan Pétion, lè li te kore Francisco Miranda ak Simon Bolivar nan lane 1816, epi anbrase batay libète nan tout rekwen Lamerik, Ayiti fyè pou li ka pale nan non GRULAC nan UNESCO, epi pou li defann enterè ak valè tout peyi nan rejyon an anndan Konsèy la. Se nan prensip fondatè peyi Dayiti mwen jwenn bousòl ki dikte mwen pou m fè tout sa mwen kapab pou òganizasyon sa a ranpli misyon li, pou kilti tout pèp ka boujonnen, pou edikasyon ka kache rete yon sèl kote, pou lasyans pa gen moun pa, pou tout peyi ka pale nan vwa pa l, pou tout moun ka pote kole, epi pou tout moun jwenn. Mèsi anpil. Ayibobo.